360 kote nou pral pale de jèn preoperatwa. Sa nou rele rete san manje anvan operasyon. N ap raple w ke nou se yon platfòm miltimedya ki la pou fè pwomosyon ak edikasyon pou sante nan peyi Dayiti. Avan tout operasyon, pèsonèl medikal yo toujou di pasyan yo pa manje anvan operasyon an. Sa pote anpil enkyetid e anpil kesyon. Ann al wè ansanm kèk kesyon ke pasyan yo souvan poze. Bonjour madame Jeanne. Bonjour Isla, kòman kò a ye? Anfòm mèsi e ou menm? M ap lite, m ap lite. Mwen se Miss Jean Baptiste. Ok, bienvenue madame Jeanne. Ok madame Jeanne. Ou prè pou operasyon an? Bon Isla, nòmalman m ta sipoze prè wi. Men yè swa, avan ke, avan m te dòmi te gen yon moun ki te parèt, yon moun ki te abiye an ble, ki te parèt, ki te vin pale ansanm avè m, fè ti pale, ou konnen, avan nou opere, li te di m apati de minui, piga m met anyen nan bouch mwen, menm dlo frèt piga m mete nan bouch mwen. Maten an m leve la, m tèlman santi anba kè m vid, epi konnen m pral opere tou, m panse fò m ta gen fòs avan ke m fè operasyon an, m te voye achte yon spaghetti pou mwen ke yo mete la. E se li m ta pral manje la wi anvan w vini. Ou pa panse fò m ta pran yon ti malta tou, Miss, pou m ta gen fòs pou m ka pran operasyon an? Ok madam Jeanne. Nòmalman anvan w opere, 6 a 8 èdtan anvan w opere ou pa sipoze manje. Se sa k fè moun ki te pase kote w yè swa lan te di w depi fè minui pa manje. Ou konprann? M panse se sèlman minui, aprè minui an m t ap ka manje wi. Non. Sa vle di aprè minui piga w pran anyen ankò. Konsa pou ka gen 6 a 8 èdtan depi w pa manje, depi lestomak a pa gen anyen ladan l. Donk espageti a ke w sot achte maten an la ou p ap ka manje l. Ni malta a tou ou p ap ka pran l. Donk si se te yon Gatorade oubyen yon ti dlo ou t ap ka pran l. Paske 2 zèdtan anvan operasyon. M ka bwè, m ka manje, m ka bwè Gatorade, m ka manje bonbon. Ok, madam Jeanne. Ou ka bwè Gatorade la 2 zèdtan anvan operasyon. Sa vle di nou 8 è la. Fò m gade kilè l ye, 8 è. Ou ka bwè Gatorade la. Lè sa a, w ap pral opere a 10 è. Donk 2 zèdtan ap pase, m ap pral rantre nan sal operasyon avè w a 10 è. Men ou p ap ka manje bonbon an, paske bonbon an se farin, se menm jan avèk pen, l ap bezwen 6 a 8 èdtan pou l dijere. Men mis, ou konnen se nou plizyè ki te nan machin nan lè operasyon an te fèt. Se nan pye m pral opere. Bon, m te panse sa pa t ap pwoblèm menm si m te manje, paske se nan pye sèlman m pral opere. M gen yon ti pitit tou. Yon ti pitit ki apèn gen 3 mwa. E nan tete timoun nan ye. Menm li menm tou mis fò m kite l grangou, men l ap kriye la wi, menm tete yo di m pa ba li wi. Ok. Menm si se nan pye yo pral opere, ou pa dwe manje. Paske, yon fason pou w ka resevwa tout tip anestezi. Ou konprann? Se yon fason pou garanti sekirite, pou w ka resevwa tout tip anestezi. Si anestezi yo ba w pou pye a pa ta mache, konsa yo pral fè w dòmi pou evite nenpòt gwo konplikasyon. Sa vle di, gen manje ki ka pase nan poumon an, si estomak a vid, ki pral ba w anpil lòt gwo gwo konplikasyon. Pou timoun nan, ou pa dwe ba l tete 4 èdtan anvan operasyon an. Sa vle di la, 8 è nan maten nou ye, ou te ka ba l tete depi 4 è di maten. Paske se avè l nou prale nan sal operasyon an premye, yon fason pou l pa rete twò grangou, n ap pran timoun yo anvan, apre sa n ap kòmanse avèk granmoun yo. Donk, 4 è di maten ou te ka ba l tete pou w ka gen 4 èdtan depi w te ba l tete pou l ka kòmanse a 8 è nan maten. Konprann? Si se te lèt bwat ke w te konn itilize pou ba li, tankou lèt yo vann nan bwat yo, ou te ka ba li 6 èdtan anvan. Ou konprann? Ok, m konprann. Men si w pa te pase la, mis m pa pral manje wi, paske m santi m fèb, anba kè m fèb, l ap fè m mal. Donk m panse fò m te manje, m panse m pa t ap gen ase fòs pou m te sipòte operasyon an, men kòm ou pale ansanm avè m, m eseye konprann, ou di m ke l p ap bon pou mwen, si m manje, manje a ka pase nan poumon m, l ap, m ka mouri, donk m konprann kounye a, men fòk yo ta vin chèche m bonè paske m grangou depi yè nou pa manje, ni mwen menm ni timoun yo depi yè nou pa manje, donk fòk. Nou konprann sa. N ap rantre avèk timoun yo anvan, yon fason pou n ka evite ke yo pase twòp tan grangou, e apre sa n ap kòmanse avèk granmoun. Ou konprann? Donk pou kounya la ou ka bwè dlo, ou ka bwè ji, ji klè, tankou ji sitwon jan m te di w la, ji zoranj, yon Gatorade, yon kafe san lèt, san pen. k ap pran 2 zèdtan pou l dijere, letan ke nou vin chèche w pou al nan sal operasyon avè w. Ok. E pou dan m? Paske depi maten tou m poko fè, eskize figi w wi mamis, m poko bwose dan an non. Yo te di m pa met anyen nan bouch mwen. M pa konnen si m oblije bwose dan m tou. M pa konnen. Ah, ok. Pa manje a pa vle di pa fè swen. Ou ka benyen, ou ka bwose, ou ka bwè dlo, jan m te di a, ou konprann? Donk, ou ka bwose, ou ka benyen, n ap vin chèche w talè konsa. Ok, sa vle di m mèt sere espageti a pou pita? Wi, pou pita. Lè w fin opere, mis ki nan sal kote w ye a ap di w kilè pou manje. Ebyen ok, mèsi anpil wi mamis, mèsi anpil. Bondye a remèt ou sa pase mwen m pa te konnen m t ap manje, m te ka mouri la, ou pa t ap konnen. Pase mwen yo te di m depi a minui maten an m gentan kouri achte spaghetti paske m te konnen m ta pral manje. Mèsi anpil mamis. M al prepare timoun nan, m al benyen tou bwose dan m pou yo vin pran timoun nan. Mèsi bokou. Ok, madam Jacques. Rete san manje anvan tout operasyon ki pwograme garanti bon jan ti pou resevwa bon jan tip anestezi. Manje anvan operasyon kapab gen gwo konplikasyon e ou ka menm rive mouri. Se rezon sa a ki fè pèsonèl medikal yo toujou ensiste pou di pasyan yo pa manje 6 a 8 èdtan anvan tout tip operasyon ki pwograme. Fòs pou nou opere sa pa gen okenn rapò avèk manje anvan operasyon an. Sa nou ka pran 2 zèdtan anvan operasyon an se dlo, ji klè, tankou ji sitwon, ji zoranj, Gatorade, on kafe san pen, san lèt. Epi nou ka bwose, menm si yo te di nou pa manje, men nou ka fè swen anvan operasyon an. Sa vrèman enpòtan. Mèsi paske nou t ap swiv Pawòl Sante 360. N ap rewè pou yon lòt epizòd.